Byenveni sou chanèl Tecmilo Solve a. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la, epi aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou w pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab reset yon telefòn iPhone. Si toutfwa w ta mete yon pin oubyen yon modpas, yon kontrasenyal sou telefòn nan, ou ta bliye l, ebyen nou vin montre w kòman pou kapab fè sa, reset telefòn ou san pwoblèm. Si n ap swiv la, nou wè nou gen yon iPhone 8 Plus la, ke li gen yon modpas sou li ke mwen pa konnen l. Vwala, si n eseye mete l pou nou wè, vwala, li di nou iPhone nan pa disponib, reseye mete l nan 15 minit. Nan 15 minit, n ap tounen reseye mete modpas la ankò, li p ap fonksyone. Si toutfwa w ta gen iPhone pa w la tou, li make iPhone dezaktive, iPhone non disponib, se menm bagay la. Ebyen, pou nou kapab fè sa, n ap bezwen gen sa ki rele yon òdinatè oubyen yon machin, yon laptop. Vwala. M ap kite aplikasyon sa pou nou nan deskripsyon videyo a, ki se aplikasyon ki rele Tresool la. Vwala, Tresool. Ebyen, pou nou kapab fè sa, n ap bezwen genyen aksè avèk entènèt. Vwala. Mwen gen machin mwen la, mwen gen entènèt sou li, mwen gen aplikasyon ki rele Tresool. N ap swiv la, non an, m ap kite aplikasyon an pou nou. M ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou. Konsa n ap kapab telechaje l sou machin nou san pwoblèm. Vwala. Ebyen, pou nou kapab fè sa, mwen pral mete iPhone nan sou mòd DFU. Ebyen, pou m kapab fè sa, m ap konekte yon kab ki nan iPhone nan, ki konekte nan machin nan, nan laptop la. M ap peze bouton volim mwens iPhone nan, bouton ouvri a. M ap swiv li prezante konsa, mwen fèmen l, mwen ret kenbe bouton yo, mwen pa lage yo, ni bouton volim mwens lan, ni bouton ouvri a, mwen ret kenbe tou lè de bouton yo. N ap kite l la kèlke segonn, n ap ret tann. Vwala, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan sou mòd DFU. Vwala. Kounye la, nou prale nan laptop la. Vwala. Si n ap swiv la, nou prale sou Tresool, kote ki di Smart Flash. Nou pral telechaje vèsyon, yonn nan vèsyon sa yo. Si n ka wè l pi byen. N ap telechaje yonn nan vèsyon sa yo. Pa egzanp, mwen menm, mwen telechaje sa, mwen gentan download li. Toutfwa ou poko download li ou menm, ou prale la, kote ki di download, w ap download li. Epi lè l fin download, ou pral met telefòn nan sou mòd DFU. N ap gade jan m gen l la. Epi m ap retounen, m pral la. Si n ap swiv la, m pral la. Sou pou n ka wè l pi byen. M prale kote ki di Quick Flash Mode la, nan dezyèm sa la. Epi nou prale la, kote ki di Flash la. Vwala. Nou prale la, ki di Quick Flash Mode. Gade, pou n ap elimine tout sa k sou li. La, si se aktyalize, n ap aktyalize telefòn nan. Nou prale la, kote ki di sa, ou si dat. Men kòm n ap flash telefòn nan nèt, elimine tout bagay ki sou li pou pin nan oubyen modpas la ka soti, n ap ba l kote ki di Quick Flash Mode. Nou seleksyone sa, epi nou prale la, kote ki di flash. Pa bliye, mwen gen telefòn nan konekte sou mòd DFU. Vwala, epi mwen gen kab la konekte nan telefòn nan, nan konpitè a. Vwala, nou prale la, nou pral kote ki di flash. Nou di asepte flash. Vwala. Ou wè, li kòmanse ap mache. N ap swiv la, ann swiv pou nou wè. N ap ret tann kèlke minit antan ke l rive 100%. Gen la. Ret tann. Pwosesis la ap mache. Imedyatman telefòn nan fin flache 100%, li p ap gen modpas sou li ankò. Si toutfwa ou ta met yon modpas sou telefòn nan ou bliye l, ebyen se metòd sa ou kapab itilize pou kapab flache iPhone ou pou elimine kle oubyen modpas ki sou li a. Si toutfwa ou ta mete modpas la plizyè fwa tou, i di w iPhone nan dezaktive oubyen iPhone nan pa disponib, se menm pwosè sa w ap fè pou kapab reset telefòn nan. Vwala, si nou swiv la, nou annik 15%, telefòn nan fèmen, li retounen ouvri ankò. Nou pa bezwen touche telefòn nan, nou mèt nik depoze li yon kote, epi tout bagay yo ap fèt konplètman otomatik pou kont li. Machin nan ap fè tout bagay pou kont li. Sèl sa w ap bezwen telechaje vèsyon ou pral flache telefòn nan. M te montre nou kòman pou nou fè sa deja. Prale nan Smart Flash. Lè nou vin nan Smart Flash, epi nou pral ba l download vèsyon n ap flache telefòn nan. Vwala, si n ap swiv, nou wè nan telefòn nan gen yon tras ki prezante, ke telefòn nan pral kòmanse flache. Si n ap swiv tout son k ap fèt yo, sa se machin nan oubyen laptop la k ap fè tout pwosesis yo otomatikman, san n pa bezwen touche laptop la ankò, nou pa bezwen touche telefòn nan, nik depoze li yon kote, epi machin nan ap fè tout bagay otomatik. Vwala, n ap swiv. Mwen wè gen yon ti ba blan ki kòmanse ap mache. Telefòn nan ap flache la. Imedyatman li fin flache, tout bagay ap elimine sou li konplètman. N ap ret tann kèlke minit, nou wè la 22% e l ap rive a 100%. N ap ret tann, ret swiv. Pa bliye, nou di w n ap kite link aplikasyon sa nan deskripsyon videyo a pou ou. Link aplikasyon Trace Tool la, dekwa pou w kapab telechaje l sou òdinatè w san pwoblèm. Vwala, n ap minimize pati sa a la. Nou minimize l. Nou prale sou Vwala, nan 31% de flash, n ap ret swiv. La, nou pral montre w si toutfwa n minimize sa a. E pou deskal telechaje aplikasyon an, se trè fasil. Ou pral sou Google Chrome sou machin ou, ou pral sou navigatè ki di sou sa a, sou Microsoft. Nou pral la, oubyen nou pral sou Mwen pral la. Mwen pral sou Microsoft. Mwen antre sou Microsoft. Lè mwen rive sou Microsoft, mwen pral nan ba de rechèch e Google la. Nou pral la, n ap ekri 3 tool. Vwala. N ap swiv aplikasyon la. E li di Treustul, 3 utul, 3 ultul. Asi, si n ap eseye di l an kreyòl, nou te ka di se 3 ultul, treustul, treustul. Pou machin, se 64 bits. Si toutfwa pa w la 32 bits, ou ka pran 32 bits, men li pa gen pwoblèm. N ap pran 64 bit la. Nou ba l la, nou wè la li di nou Treustul 2023 e dènyè vèsyon an, nou nik ba l nan sa la. Vwala, nou prale la ki di nou telechaje libreman, telechaje gratis, nou ba l nan telechaje la. Telechaje. Mwen fè pèmete. Mwen di telechaje. Vwala. Si n ap swiv la nan konpitè a, anlè la, adwat, sou bò dwat, nou wè mwen genyen aplikasyon an k ap telechaje la. Sa, si toutfwa ou ta bezwen telechaje l, si toutfwa m ta bliye kite link aplikasyon an pou ou nan deskripsyon videyo a, ou menm ou ka ale sou navigatè Microsoft la oubyen Google Chrome pou kapab telechaje l san pwoblèm. Pandan n ap fè sa la, n ap telechaje aplikasyon an, montre w kòman pou telechaje l. Nou gen iPhone nan ki konekte, k ap flache sou Trestool la. Vwala, nou wè l ap mache a 60 pousan. L ap mache. Vwala, mwen gen aplikasyon an k ap telechaje la. M ap montre nou kòman pou nou telechaje Trestool la. Sa avè l, w ap kapab flache telefòn nan. Vwala, n ap swiv. Li fin flache. Mwen pral ba l la, m ap di ouvri l nan, m ap ouvri l nan, la, bon, avanse l la pou n ka wè. La. Vwala. Mwen ba l la nan kapèt sa a. Mwen prale la. Mwen di ouvri folder a. Vwala, men sa mwen sot telechaje a, si n ap swiv la byen. Mwen fè klik, mwen fè yon klik dwat sou òdinatè a. Klik dwat sou òdinatè a. M montre nou la. Si n ka eseye wè. Tout moun konnen yon klik dwa nan òdinatè a, klik dwa. M eseye met iPhone nan la pou m ka montre nou yon klik dwa nan òdinatè a. Yon klik dwa, fè yon klik dwa nan sa, nan bouton sa. Vwala, ann swiv. Lè mwen fè klik dwa la, vwala, mwen fè yon klik dwa. Vwala, mwen wè li di m sa la. Mwen pral kote ki di Ejecutar como administrador de dispositivo. Ejecutar como administrador. Mwen ba l ejecutar. Klik goch. Mwen di aksepte pèmis, kondisyon yo. Mwen di wi. Vwala. La, nou wè li di nou kontinye enstale aplikasyon Trestool la. Kòm mwen gen yon pwosesis k ap fèt sou lòt la, mwen p ap eseye enstale l kounya pou l pa deranje lòt aplikasyon an. M ap tann sa tèmine pou m ka montre w kòman pou w kapab enstale l nan 91 pousan. Vwala, n ap swiv iPhone nan la. Epi nou wè telefòn nan. Ban mwen depoze. Depoze sa la. N ap tann sa fini pou n ka montre w kòman pou enstale aplikasyon an. Vwala. La, m pral nik ba l nan enstale la. Enstale. Vwala. Vwala, li di mwen gen yon vèsyon enstale deja, èske m ap chanje l? Vwala, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan fin flache. Li fin flache, clean, flash complète. Vwala, di nou telefòn nan fin flache, nou di ok. N ap tann telefòn nan redemare. Pandan telefòn nan ap redemare, m ap montre nou kòman pou n enstale aplikasyon an. Pa bliye nou te gentan la. M ap fè enstale. Mwen di enstale. Telefòn nan fin flache, l ap redemare. Nou pral wè, l ap prezante nan meni prensipal la, kote nou pral montre w kòman pou kontinye. Vwala. N ap enstale aplikasyon nou, aplikasyon Play Store la. Vwala. Nou wè la, li di enstale siksè, please enjoy. Vwala. N ap di, n ap ba l launch pou n ouvri l. Fèmen sa a. Vwala. Nou wè li monte konsa. Sa se telefòn nan ki konekte sou aplikasyon an la. La n ap ba l nan ok. La a. Nou di ok. Vwala. Si n ap swiv nan aplikasyon an la, li di nou, nou gen yon iPhone 8 Plus 256 giga ki konekte nan machin nan. Vwala, sa e detay telefòn nan. Si n ap swiv, vwala, sa e email telefòn nan ki prezante la. La nou gen nimewo seri a ki prezante la, ki se sit. La l di nou batri a a 76 pousan, batri telefòn nan, tout enfòmasyon telefòn nan konplètman. Vwala. E montre nou kòman pou nou enstale aplikasyon an. La telefòn nan fin flache, li moute, l ap prezante konsa. L ap prezante konsa. Vwala. Nou ba l nan bouton mitan an. Kounye a nou pral kontinye telefòn nan. N ap mete l nan lang pa nou. Bon, mwen menm mwen pran espanyòl, pa gen pwoblèm. Mwen fè espanyòl ankò. La a, li mande nou ki moun ki pral usa telefòn nan. Èske se yon fi? Èske se yon gason? Bon, nou mete l nan dènye anba nèt la, paske nou pa konnen sa se yon telefòn yon kliyan vin avè l, n ap resèt li pou li, paske li bliye modpas li te met sou li a. Vwala, nou fè nan konfigire, konfigire manual. Vwala. Lè n rive la, l ap mande nou pou n konekte nan yon rèd Wi-Fi. N ap konekte telefòn nou nan yon rèd Wi-Fi. Vwala. M ap konekte nan Wi-Fi. Nou konekte nan Wi-Fi. N ap tann li kèlke segonn. Aktive telefòn ou. Sa ap pran kèlke minit. Ap pran yon minit, 2 minit. N ap ret tann la, pasyan. Sa se lè nou fin reset telefòn nan. Epi n ap konfigire telefòn nan manual pou n al nan meni prensipal la. Vwala. Vwala, nou fè kontinye. Li mande nou la èske n ap mete Touch ID pou n kapab debloke l avèk touch la. Kòm telefòn nan pa pou mwen, e mwen di kounye a non. Si se pou ou, ou ka eseye konfigire, ou ba l nan kontinye pou ka mete yon Touch ID pou ka debloke telefòn nan avèk dwèt ou. Bon, kòm li pa pou nou, nou fè konfigire pita. Nou di non, nou p ap mete Touch ID. Li mande n la èske n ap mete yon kle oubyen yon pin, tankou menm sa nou te bliye toutalè a. Bon, kòm telefòn nan pa pou nou, n ap ba l nan opsyon de kle. Nou di nou pa pou sa kounye a. Nou pa pou sa, si telefòn nan pa pou nou. Lè n remèt li, si mèt li vle, l ap met kle sou li. La li di nou, app i dat. E sa si telefòn nan se pou ou li ye, li mande w èske ou vle retwouve fo aplikasyon i done ki te sou telefòn nan, èske se nan kwent ID a w ap rekipere yo, oubyen si se sou yon si se machin nan, Oubyen si se sou yon lòt telefòn Android, la nou di non. La li mande pou n mete yon konpte, yon kwent iCloud oubyen ID. Si toutfwa telefòn nan se pou ou li ye, ou ka mete yon kwent ID la si ou genyen, oubyen si ou pa genyen tou, ou ka di Olvidar, nou bliye l. La lè l ban nan bliye, nou pral di la, n ap mete l pita. Nou di non. Nou di asepte, tèmine. Nou di kontinye. Nou fè kontinye la ankò. Nou fè kontinye, aktive lokalizasyon, nou fè kontinye. Kontinye. Kontinye tout sa yo. Nou di asepte, kontinye, nou di vwala. N ap swiv la, si n ap swiv, nou wè toutalè a, telefòn nan te gen yon chema sou li. Vwala, si n ap swiv la, nou wè telefòn nan pa gen okenn chema sou li. Telefòn nan debloke konplètman. Nou elimine chema ki te sou telefòn nan. Ebyen, se fason sa pou w kapab reset iPhone ou san pwoblèm. Si toutfwa ou ta mete yon modpas sou li, ou bliye l, oubyen ou ta met modpas la plizyè fwa, iPhone nan dezaktive, ebyen, se fason sa pou w kapab reset iPhone ou san pwoblèm. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote pou ou nan videyo jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou w pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.